moun nan. So, kòman w kwaze Claudia? Ou di se gras avèk yon tonton, tonton Claudia ki fè w kwaze avè l? Non, se pa gras avèk tonton, but nou rankontre through mutual friend. Ou konprann? Ok. Men avan w kontre avè l, ou te konn tande pale de li, ou pa t gon ti zye avan? Non, pa ide. Epi w di, m banm rive sou fanm nan? Non, pa gen tout bagay sa yo menm. Se through mutual friend, nou la, nou soti ansanm, epi tou, ok, oh, m wè moun sa, eben, pa gen pwoblèm, n ap pale. Pa t gen okenn de, oh, sa se madanm entèl, sa se, non, li pa t janm konsa. Ok, ok. Separe, m pa oblije pale de mari, m pa oblije pale de madanm mwen. Men nan moman ou t ap date li a, ou te konnen ke se madan Shabba l te ye? Paske ou di m ou fè foto a Shabba, ou pa t konnen? Non, pa gen yon ide de sa, paske li pa t fè sans pou m konnen kiyès moun li te genyen. M te jis bezwen konnen èske moun nan available. Ok. Or li okipe. Ok, ok. Ou konprann? Li okipe, sa sèlman m te bezwen konnen. Sa ke ki pase nan pase w, se pa, pa gen anyen ki regade m. Sa pa gen rapò avèk ou menm. Depi l pa t prezan. Paske lè pa m lan e li ke m respekte. E li w ap jere. Depi l pa t prezan, m pa bezwen rekonèt sa moun nan te pase, whatever sa l te pase la, e biznis pa l. Ok. Ok? Si m ka konekte avè w, mwen gon mind ki open enough, m kwè ke m ka adapte m epi tou, m pa gen pwoblèm. Ok. Ou konprann? Moun ap voye mwen, anpil fi ap voye foto pou mwen, sesi sela, avèk yon manman konbyen pitit, sesi sela. Sa se, si nou gen yon koneksyon. Li te mèt te gen 6, 7, 8 timoun. Se pa avè, se pa timoun yo non. Timoun yo pa gen anyen a revwa anyen. Ok. Men, lè w fin renmen avèk Claudia, kilè, lè w fin renmen ak Claudia, kilè ke ou vin resi antre nan kay avè l? Èske se menm kote w antre nan kay avè li? Non, m te gentan gen place mwen deja. Alò, Claudia pa t ret isit, se nan peyi lòk. O, e Ayiti l te ye lè sa? O, e Ayiti l te ye lè sa? Non, li te la. Paske peyi lòk, peyi lòk, moun pa ka monte, moun pa ka monte desann. Ok, ok, ok. Epi, oh, ok. Gen yon papa pitit. Epi, te gen gwo deblozay. E lè sa, m vin ap aprann ke, oh, ok. Men kiyès, men kiyès. Men kiyès. Men kiyès, men kiyès, ok. But li pa enstantaneman, yon moun te jis konnen ke, ok, sa se te entèl. Ok, ok. Ou konprann? Paske moun yo ap confuse bagay yo vrèman dwòl nan moman. M pa ka fè yon bouraj de sèvo pou tout moun k ap tande, pou tout moun k ap gade, but at least sa k ka konprann yo ka konprann. Gen moun se fè fo paj pou joure, pou di dè sotiz. Sa yo pa revyen a mwen menm. Ok. E èske w nan kay, èske w nan kay avèk mennaj ou kounye a? Non, nou pa nan kay. Nou te toujou rete separe. Okontrè, okontrè. Lè ke vin gen twòp kòl k ap fèt, paske Claudia potko lwe kay li, se mwen menm a men pa m ki deplase. Pou m di w yon lòt bagay. Lè w di deplase, sa w vle di pa la? Kòm sa vle di deplase? Deplase pou al gade kay avè l, paske timoun yo te gen pou yo desann bò isit. Yo pa t bò isit. Ok, bò e New York? Timoun yo te kay manman l Philadelphia. Sa vle di te gen pou l desann. Ok. Sa vle di kon se ou menm ki pran e mennaj ou al chache kay bò isit la? Al chache kay paske li te bezwen yon place, paske fò w sonje, te still gen yon separasyon ki pa t vrèman finalize pou m te ka di ke, ok, otomatikman gen yon divòs. Te gen yon separasyon, potko gen yon divòs. Potko gen yon divòs. Mwen menm, mwen se yon moun ki te an single nan moman. M rete nan yon townhouse ki gen 3 chanm a kouche, ki gen 2 car garage. Sa vle di m gen tout yon peyi kay kote ke timoun yo te welcome pou yo te ka la. Sa di konsa ke ou pa t janm pwopoze l pou te vin jwenn ou, ke ou al chache kay ansanm avè l, ou pa t deside pou l te vin jwenn ou pito? Non, pwoblèm ki te vin genyen an, m te ba l yon ide. M te di konsa ke, ok, si ke ou gen pitit avèk yon moun, e ke m pa konn kisa ke ou vle fè definitivman, èske ou vle gade èske jan bagay yo ap mache toujou pou gade, or kisa ke ou vle fè? Paske m pa pral fòse yon moun fè yon chwa ke li poko pare pou l fè. Li poko pare pou l fè. Se li k pou fè chwa, paske l ase gran pou l ka konnen ke, ok, m fè yon chwa. Epi tou yon chwa definitif. M pa t gen pwoblèm ansanm avèk chwa l, but m te vle kite l fè chwa l. Ok? Nan tout lè sa yo, jenòm lan anpil fwa rele, se joure, se jis. W ap pale de ex mari li? Wi, wi, se joure, se jis. Men poukisa, poukisa joure a? Se paske ou nan lavi fi a, oubyen poukisa l ap joure a? Non, okontrè, li potko menm konnen, se jis, e n separe, li pa mande kòman fè timoun mwen fout kibò sa, kòman fè timoun mwen fout Filadèlfi, ou fout kite timoun mwen Filadèlfi, ou fout tout ansanm. M di, o. Ou konprann? Kòmsi gen de seri bagay m pa janm ka believe yo. Sa vle di konsa timoun yo konn vin fè tan avè w Philadelphia? Non, non, m pa Philadelphia, e Florida m ye. Oh, Florida. Oh, kounye a, ok, se Florida w ye. Timoun yo te Philadelphia paske peyi lòk pa gen lekòl. Ok, ok. Timoun yo te Philadelphia avèk manman l. Konprann? Bò isi a, se Sa vle di konsa ke se yon relasyon a distans, men nou poko vrèman e plase nan kay. Non, li te la, e timoun yo ki te Philadelphia. Li te la avè m. Oh, li te la avè w, ok. Wi, wi. Ok, li te la Florida avè w. Aktyèlman, madanm ou kote w la? Mennaj ou kote w la? Florida nou ye? Wi, wi. Nou plase, ok. Florida nou ye. Ok. Men poukisa nou pa pran timoun nou mete anba nou? Paske nou pa gen espas? Nou poko plase paske gen pwosedi k ap fèt. Mari mande divòs. Alò, si ke w te nan plas mwen, m kwè ou te ka bay ide pa w. Mwen menm, ide marye madanm avèk mouche, m pa sitèlman antre ladan l pa avan ke yon moun mande m yon konsèy oswa yon ide. Ok. Paske m toujou kite moun nan. Eskize m wi, sa k fè ke m di w sa paske m ap gade pèp la fache e. Non, pèp la ka fache. Pèp la ka fache. Pèp la fache. Pèp la fache paske yo pa konnen story a. Yo pa konnen story a, yeah. Paske, tande byen, pèp la fache nan yon fason ke yo fè konnen ke Shabba voye yon voice, gen yon voice ki sot deyò, Shabba di konsa ke l ap bay kòb pou pitit li manje men l p ap bay kòb kay. Pèp la panse ke yo di ke Shabba pa sipoze peye kòb kay pou Jeff ap vin pyafe ladan l. So, èske vrèman vre Shabba, èske vrèman vre ou menm kote avèk timoun yo, fanm nan, ou konprann? E sa k fè ke pèp la fache konsa? Èske se vre ke ou menm, lè, tande, lè misye voye kòb bay pitit li, èske ou benefisye? Non, tout sa yo se yon sòt de odas yo ye. Paske otomatikman, mwen menm m pa gen pitit pou tèt pa m. Ou pa gen timoun, ok. Non, m pa gen okenn timoun menm pou tèt pa m. Ok? M gen plizyè chans pou m te fè timoun, but Bondye poko bless mwen avèk youn. But mwen adapte m trè byen a timoun paske m gen ti neve m ki leve nan men m. Sa vle di, pwoblèm timoun nan e pa yon pwoblèm li ye pou mwen. M adapte m trè trè byen a timoun. Ok? Epi, afè de p ap peye kay la, sa se chwa pa l. Sa vle di, Claudia gen jan ke pou l pran, pou l fè de pwosè, pou l konn egzakteman kòman l ap touche. Paske gen yon lè k te la, m pa t wè yon dola k te konn vini, m pa t mande why dola pa vini, sèl sa m fè sa m gen pou m fè epi tou that's it. So, ok, pandan kòb pa t konn vini, ou menm ou pran responsabilite w antanke yon mennaj? Tout responsabilite m. M te konn tande menm, m te konn tande menm e gen de voice ki la toujou, gen de voice ki la toujou, yo pa efase. Sa voice yo di? Voice yo di pa fout rele m pou fout mande m kòb se sela. Yo fout di w peyi lòk, pa fout gen kòb, m pa fout gen kòman rele, m pa fout nan djaz, se tout an fout. Sa vle di, pa gen kòb. Paske se gwo deklarasyon w ap fè la, paske menm se moun ki mache a prèv, si w gen yon lanmò, ou dwa fè m tande. Men. Fò m di w yon bagay, sa yo se de pawòl ki di pandan peyi lòk. Pandan peyi lòk. Sa vle di, kounye a la, lè moun pa konn de seri de story, yo pa ka jis ap jije nan wi pa yo. Paske peyi lòk te, 2020, peyi lòk la te, peyi lòk te pou, peyi a te lòk pou 1 an. Sa vle di tout tan sa, se ou menm ki t ap peye kay, bay manje, fè tout bagay? Wi, e mwen ki fè, but m pa poze kesyon mwen menm. Ok. M pa poze kesyon. Le moman ke m avèk yon moun, m wè ke moun nan gen bezwen, fò m ka fè sa m gen pou m fè. But fò w sonje ke m te bay yon ide ke hey, si ke tout bagay ka mache ansanm avèk mari w, gade pou wè si yo ka mache. So, se la a ke ki vin nan 2 zan an, ki vin parèt ke mwen enkli nan 2 zan an. So, pandan 2 zan an, w ap ede madanm ou, mennaj ou. Konbyen fwa papa timoun yo voye kòb pou timoun yo? Bon, sa pa revyen a mwen menm, sa pa enterese m pou m konnen si gen kòb ki antre, si gen pa gen kòb ki antre. Paske ou di konsa ke l kapab pran de dispozisyon. So ki dispozisyon l kapab pran daprè ou menm? Paske, èske ou panse ke. De dispozisyon, sa revyen a li menm. Sa pa revyen a mwen menm, paske mwen pa depan de lajan k ap vini. Èske ou ankouraje l fè sa? Èske ou dakò pou sa fèt? Bon, jan m di w la ankò, sa revyen a li menm. Desizyon sa yo ki fèt Se nan social media m wè yo. Ok. Avan yè. Mwen, nou pa t ansanm, nou pa t menm kote. Men lè w tande sa, ki konsèy ou ba li? Èske ou menm ou sipòte l? Non, nou sot nan dilè machin, nou sot nan dilè machin, epi, e gade m gade m wè ke lè m rele l m pa tande l, paske m gentan konnen te gen pakèt fistrasyon depi maten, paske gen nenpòt 8 moun ki rele l nan maten.